Bonjour tout moun, non pa mwen se Christella Jean. Non atis mwen se Angela. Donk mwen ansanm avèk nou jodi an pou nou kapab prezante yon fim ki titre Ras Kabrit. Wòl mwen nan fim sa a se kouzin. Sa vle di m ap kouzin moun yo. Bon, m ap la pou m ede yo fè kèk bagay e m ap santi m trè alèz nan fim nan tou pou pati sa ke m ap okipe a. Bon, sa k fè m chwazi bay tèt mwen nan fim nan, se jis pou m kapab fè pase yon leson avèk sosyete a. Mwen panse ke mwen kapab ede fim nan fè siksè, se fason ke mwen pral jwe nan fim nan e detèminasyon m ap bay tèt mwen e tout moun m pral fè abone sou chanèl la k ap pèmèt fim nan ale de lavan. Sa m panse de tit fim nan? Ras kabrit lan, nou wè se fanmi, tankou m kapab pran egzanp de yon kouzin avèk yon kouzen, yo fè afè ansanm, epi sa w tande a, m kapab di pou, pandan yo renmen yo fè tout sa yo pa t dwe fè, bon la m kapab jije moun sa kòm yon ras kabrit. Sa k ka fè m fè pwofi nan sinema? Se fason ke mwen pral jwe nan fim nan. Se angouman m ap pote nan fim nan, se lè m ap jwe ak tout mwen menm, m ap bay meyè de mwen menm, m panse ke m kapab pote pwofi. M ap di tout moun ki t ap swiv mwen mèsi, pa bliye pou nou kapab branche, chanèl la se Bèl Imaj 509. Rete branche paske fim nan ap tou swiv.